Bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? E m espere ke anfòm paske mwen vle rakonte nou kòman mwen fè antre Amerika. Ok? Istwa m se yon bagay ki tris. Gen moun ki ka di pa rakonte istwa w bagay sa yo, non. M pa jis vini pou m rakonte istwa m sou sof ke m bezwen fè yon ti videyo pou m pale un peu de mwen. Ok, menm ke se pa tout bagay. Ok. E non pa m se Elmita. Mwen se moun Gwo Mòn. Manman m gen nou 3 pitit, yon fi, 2 fi, yon gason. Ok, gason an li se sèl wa nan fanmi an, paske se sèl li menm nou genyen kòm frè. E espesyalman pou mwen, li se yon wa pou mwen. Paske frè sa reprezante anpil, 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 anpil bagay pou mwen nan lavi. Ok. E mwen se yon jèn fi, mwen sòti Gwo Mòn, kòm m te di nou, m al viv Sendomeng. Pandan m rive Sendomeng, aprè kèlke zane, papa pitit mwen vin mouri. Sa vle di mwen vin rete vèv. M kwè lè papa pitit mwen mouri, m te ka nan 25 ou 26 an. Ya, 25 ou 26 an mwen te ka genyen. Ok. Epi apre sa, m ap pase mizè pou m wè kòman pou m lite avèk timoun yo. Men gras a Dye, m pa janm kite pitit mwen mande moun, m toujou ap goumen pou m fè edikasyon pitit mwen. Si yo bezwen yon bagay, menm ke m pa ka ba yo l 100 pou 100 pou m ba yo l. Apre kèlke zane mouri papa pitit mwen, m vin rankontre yon moun sou wout mwen. Moun sa m vin rankontre sou wout mwen an, bon, pou mwen menm se te Bondye l te ye, paske nan moman m te nesesite moun. Bon, dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa m fè tout tan sa mwen menm pou kont mwen? Epi se kon m vin asepte yon moun nan vi m, epi pou tout bagay sa yo vin ap pase. Bon, ou konnen soufrans lan, ou asepte soufrans lan se kòm li te dous. Paske depi w pè soufri, ou p ap reyalize. Paske lè m fenk rankontre misye nan vi m, m di non, e m p ap ansanm avèk misye paske misye vi m kòmanse ap menase pou misye. E m gentan gen kenpòt 1 an ansanm avèk misye. Kounye a m di bon, kite l al pran lòt, an nou di s on lòt tounen dèyè li, m reziye m, pase mizè timoun, m pase mizè. Men si nou bezwen konn plis enfòmasyon toujou, m ap, chak kon m ap mete yon pati deyò. Ok, nan pati 2 a, m pral eksplike nou plis toujou de mwen, plis detay de. Ya, m ap eksplike nou plis toujou de mwen, plis detay de mwen, ok? Paske l ap kontinye, se kòmsi s on feyton l ap ye, l p ap feyton paske istwa m anpil, l ap kontinye, ok? Nan pati 2 a, m ap fè nou konnen, nou p ap konn tout, paske anpil bagay li ye, ou konprann sa m di w lan? Epi, m ap tann nou nan pati 2 a pou m rakonte nou, ok? Bizou mes amours, love you!